Bonswa tout moun. E non pa m se Prajé Oscar, mwen se kreyatif direktè Band Zile a. E m kontan ke m la avèk nou jodi a. Annie? Bonswa tout moun. E mwen rele Annie Alerte Joseph. E non datis mwen se Annie Alerte. Mwen se chantèz Band Zile. E m se, jan m toujou renmen di l, m fèt lopital Jistinyen, men m renmen di m se timoun Nòdès tou, paske tout fanmi mwen yo, yo soti Opèch. Jodi a se yon plezi pou m la, le Grand Nord reprezante. E erezman mwen gen chans pou m rantre avèk yonn nan pi bon chantè de jenerasyon pa m nan. Il est guadeloupéen de sang, e men avèk kè, li se yon Ayisyen. M ap pase mikwo a pou l ka salye nou. Bonsoir à tous, Anthony Drew. Content d'être là parmi vous avec l'invitation de Dany, avec le groupe Zile. Et il me tarde vraiment, vraiment, vraiment d'être sur la scène et de rencontrer à peu près tout le monde. Bonsoir tout le monde. Mwen se Wickler, Wickler José. Mwen soti nan nò peyi a. Mwen fèt Wanament. Mwen se batè Zile. Donk nou vini la pou nou vann nou Zile a, epi pou nou fè sa ki posib. Mèsi. Oh, yo tèlman lwen. Bonsoir tout le monde, mwen se Garlens Joseph. Mwen se kongis pwojè a Zile. Mwen sòti Pòtoprens, Dèlma. E mwen vin bò isit pou m kapab fè pwojè a mache. Bonswa tout moun, m se Axena Ariel, m se basis Zile, e m kontan pami nou, e m pa ka tann pou nou rive pou nou e montre sa nou ka fè sou zile a. Bonswa tout moun, mwen se Hébert Michel, bèl papa gitaris Zile a. Li soti Pòtoprens, mwen kontan avèk nou. Bonswa tout moun, mwen se Emmanuel Didis, se koris sou Zile. Nou la pou nou pote yon bèl espektak pou nou. Ebyen, m panse nou tout ki la a, nou gon ide de band nan, nou gon ide de Zile a, e nou gon ide tou de ansanm de mizisyen ki akonpanye band nan, ki akonpanye Anie Alerte, e egalman Anthony pou bèl toune sa. E jan m sot di talè a la, e nou gen nouvèl albòm djaz la oubyen yon albòm ki frèchman sòti, sa gen anviwon 2 mwa, ki se Vwayaj. E m panse gen anpil nan nou la ki bezwen anpil detay konsènan albòm sa a. Erezman nou gen avèk nou Annie ki la, ki pare egalman pou reponn ansanm de kesyon nou pral gen pou n poze konsènan albòm nan. Egalman ansanm de kesyon nou gen pou n poze konsènan toune sa a, e sitou grann premyè nou nan vil Kap Ayisyen demen swa nan Gwòg la, devan Gwòg la, o pri de 2000 goud. M panse ankò yon fwa mesye, se yon plezi kòm konfrè pou n la avè m e pou n jwenn anpil lòt detay de djaz la, de band nan, sitou Annie avèk Zile. M panse se yon seyans de kesyon yo deja ouvè. Si nou gen detay nou vle ba, nou vle mande konsènan albòm nan, jan m sot di l ki gen 13 mizik sou li. E Ok, nou la pran kesyon yo, Anie Alerte ap fè yon ti pale avè nou, bay plis detay de band nan e de albòm nan. Mèsi. E rebonswa tout le monde. Avan mwen vrèman kòmanse nan konferans de près sa aswè an, mwen vle ekskize m paske mwen konnen ke li te sipoze kòmanse a 5 è, men malerezman, e nou konnen jan Tizo te di la, toujou gen enprevi nan lavi, men nou la kanmenm e mwen vrèman apresye nou chak ki la. Mwen vle di nou mèsi. M vle di nou mèsi paske si nou pa t egziste, m pa ka gen foli atis tou. On ti fanm andeyò, ou ta ka gen foli chante tou, men pa ta ka rive pi lwen ke pwent nen. Si jodi a gen Zile, gen Anie Alerte, m ka fè frekan, m ka, lè m rive Pòtoprens, m ka ouvè kòlò m, se gras a nou, paske gen moun lakay m ki kanpe dèyè m. Mèsi anpil, m apresye sa. Pou albòm Zile a, e albòm nan titre Vwayaj. E avan tou, m toujou renmen di, poukisa nou rele benn nan Zile? Zile, se pa mwen menm ki te vini avèk non an, se direktè atistik la ki se Praji Oscar. Li s on Haitian American k ap viv New York. Li s on gran designer ki fè anpil gwo show Ozetazini. Lè mwen te rankontre avè l, m t ap di l ke men ki rèv mwen genyen, paske tout moun konnen deja kijan m te toujou ap travay nan koze peyi Dayiti, nan koze kanal e patou. M t ap chèche yon lòt jan kijan m ka vann, m ka kontinye vann zile a san m pa oblije toujou, kòman m ta ka di sa, san m pa oblije toujou au devant de la scène pou m parèt tankou se yon moun k ap fè politik, men pito yon chantèz ki gen foli vann peyi l. E lè Praje te vini avèk non sa, m te twouve ke pi gwo onè pou mwen kòm chantèz pou m pote non zile a, pou m pote non peyi sa, paske nou konnen kijan zansèt nou yo te goumen di pou nou ta kab jwenn libète jodi a, m te twouve ke se yon gran onè. So, albòm nan genyen 13 mizik sou li. Li gen yon entwodiksyon ki se, ki entwodui tout mizik yo, ke mwen menm mwen ekri. Se yon lèt ke mwen te vle ekri ak tout fanatik mwen, pou m di yo ke m se yon moun ki bouke, yon moun ki santi li kriye ase, ki pa anvi kriye ankò, men ki p ap sispann chante. E m pa konn si nou tout nou tande albòm nan deja, m swete ke nou tande albòm nan deja. M pral ba nou chans pou nou poze m kesyon ke nou vle, men avan tou m te vle di nou ke albòm sa a, se kè m. Se tankou se mwen ki chita on jou, mwen avèk tout lòt staff ki te ede m ekri sou albòm nan, epi mwen pote aprè tout tan sa, aprè 2008 Digicel Stars, m panse ke li te lè pou m te pote on bon bagay, on pwodui pou m te prezante fanatik pa m e fanatik mizik 13 mòso. So, m pral ba nou plis chans pou poze plis kesyon, pou m pa reponn de bagay ke nou ta pral poze kesyon deja. E avan mwen pase mikwo a pou kesyon yo, mwen vle remèsye tout sponsò ki te deside foure kò yo nan toune zile a. Spesyalman Brasserie La Couronne, Cola Couronne. Paske nou konnen kounye a kijan sa difisil pou moun jwenn sponsò an Ayiti. Paske moun yo di w ke yo pa menm ka vann akoz de eta sekirite peyi a, men sponsò La Couronne, se pa yo te, se pa, yo pa tann mwen al chèche yo. Yo vin chèche m. Mèsi anpil. M ap mande nou pou nou bat bravo pou La Couronne, silvouplè. Mwen vle remèsye Paryaj Pam, Paryaj Pam ki te deside antre kò l nan toune zile a tou. Mwen vle remèsye Gaby Show, mwen vle remèsye Gwòg ki pran mwen avèk de bra ouvri lè mwen di l ke men rèv, men sa m vle fè a. Epi Gwòg di m vini Annie, m se pitit lakay, Gwòg se pou ou, vini pou nou vini fè toune a ansanm. Mèsi. Mwen vle remèsye Gaby Show, sa se tout moun konnen deja, sa se sè m, moun ki kanpe avèk mwen pou toune a. Bon, jan m te di a, m pral kite mikwo a pou nou kapab poze kesyon, men m te vle remèsye sponsò ofisyèl nou yo e sitou un grand merci à mon frère Anthony. Merci, je suis honorée de t'avoir en Haïti. Je sais c'est pas ta première, oui, je sais que c'est pas ta première venue en Haïti, mais tu es là avec moi. Merci beaucoup. Et tu es au Cap Haïtien, ça veut dire beaucoup pour moi. Merci beaucoup. Oui, merci. Ok, so kounye a m ap kite mikwo a pou nou kapab poze kesyon. Merci beaucoup. Mèsi, n ap kòmanse, n ap fè l konsa, e n ap pran, n ap fè l e pa twa. Twa kesyon epi repons, twa kesyon epi repons. N ap mande moun k ap poze kesyon leve men yo pou n pa pou n fè l rapid paske m konnen nou la lontan, nou pa gen anpil tan. E kiyès moun ki premye la? Peguilito, epi kab la pa tèlman long non mesye. Batè, fè yon ti leve pye w tou piti. Mwen ta renmen fè yon prezantasyon global de albòm nan pou kiyès moun ki patisipe ladan l, de entwo a jiska dènyè mizik, silvouplè. Ok. Premyè kesyon, pa gen yon dezyèm kesyon, paske w di w ap pran twa kesyon. RTVC. Je n'ai pas au bilan, parce que mais le temps est à l'évaluation. Èske se ap evalye albòm nan, ou santi ke machin pwomosyonèl la yo pran l? Èske w ka bay tèt ou yon pèspektiv, jan, èske sa mache vrèman? Èske rezo a ap anbale avèk albòm nan? Mwen tiens à saluer tout moun ki la, spesyalman staff la e akonpaye de atis la. E mwen se Océan Adner de Télé Océan. E kesyon pa m, ou sot pale de Zile, ki kote Zile a sòti, men tit albòm lan se Vwayaj. Donk èske ou kab fon ti pale nou an pwofondè poukisa le mot vwayaj kòm tit? Ok, merci beaucoup. M ap kòmanse avèk Pekino paske se li ki te kòmanse avèk Pekelito. Pekelito. Non, sa se non dominiken. Pekelito. Pequeñito, ok. Pou premyè kesyon an, albòm nan gen 13 mòso sou li. Premye a, jan m te di l la, se entwo a. E dezyèm mizik la ki se Leave Me Alone, tout moun konnen l deja, se yon mizik ke Baky ekri sou albòm nan. Lè nou t ap ekri albòm nan, lefè ke mwen ekri mizik tou, mwen ekri pawòl mizik tou, m te toujou vle pou m patisipe nan tout tèks ki sou albòm nan. Paske li toujou difisil pou mwen lè m ap chante yon mizik, si mwen pa ekri ladan l pou m kapab transmèt emosyon. Paske mwen menm, mwen chante kotidyen mwen. Men lè Baky vini avèk tèks sa a, m te twouve ke tèks la tèlman byen chita pou sitiyasyon ke m t ap viv pou le moman an, m di tèt mwen pa gen anyen pou m manyen nan mizik sa. Se di ke si gen yon grenn mizik ke m pa manyen tèks la ditou, se sèlman Leave Me Alone. Aprè sa, e twazyèm mizik, fò m bay chak grenn mizik? Li di m wi, nou pa prese non. Aprè, ki twazyèm mòso a? Ok, Pa enkyete w se yon mizik ke mwen menm avèk Mèt Fa te ekri. Mèt, tout moun konnen kiyès ki Mèt Fa an Ayiti. Se yon moun ki pase de prezantasyon, ki ekri trè byen. E jodi an mwen avèk Kilo, m konnen Kilo isit, malerezman li poko rive la, men m konnen li la avèk nou nan toune a. Li travay sou melodi e tou avèk Mèt Fa. Aprè sa nou genyen Difisil ankò, se mwen menm avèk Mèt Fa. Dènye premye son mizik Toby anbake. Rezon ki fè m te envite Toby sou albòm sa se paske Toby son timoun Okap, m te vle pa kite kite la, m pa t vle kite lakay an m dèyè sou albòm nan. M te vle gon atis ki soti lakay mwen, menm jan avèk mwen, k ap fè menm efò avèk mwen pou avanse, pou avansman mizik lakay. Se sa fè m te envite Toby sou li. E mizik sa, se yon mizik ke mwen ekri epi avèk ti mesye Bolo yo. Bolo se gwoup management Zile a. Se yo menm ki ekri l epi Bibo fè beat la. Aprè nou gen mizik Lavi a ki se mwen menm avèk Mèt Fa. E Damou ankò ki se mizik mwen menm avèk Anthony chante a. Mizik sa, se an nou di 97 pousan melodi se Anthony ki fè tout melodi yo e li pa t menm pran 15 minit pou l fè l. Paske lè n ap fè mizik sa, mwen te mande, mwen di Anthony, kòm mwen chante sou albòm Anthony an deja, epi Anthony, fò m di nou ke istwa m avèk Anthony soti lwen. Gen yon konkou Gwadloup ke mwen te ranpòte premye pri an 2009, Anthony te patisipe nan konkou an 2008. So, Anthony di m, sa se li ki di m, e m pa konn si l vle eksplike istwa la, tu veux raconter l'histoire? Anthony di m premye fwa li wè m ap chante se te Gwadloup nan konkou sa. E li di m jou sa li te emu paske l pa t konnen Ayiti te genyen moun ki konn chante ladan l konsa. Li, wi, li konnen ke Ayiti, paske best friend li se Ayisyen, li toujou kontan pou l di sa. Li di ke li gon istwa patikilye avèk Ayiti paske pi bon zanmi l se Ayisyen. Men lè l te wè m ap chante, fò m di nou ke se te an 2009, tout sal la, lè m fin chante, te kanpe pou aplodi m avèk dlo nan zye, avèk mizik Yo a alepòk. E Anthony te nan sal la. Li di depi lè sa, mwen te make sware a, mwen te make lavi li. So, kounye an, lè l ap fè albòm li, m pa sonje kijan mwen ak Anthony te retounen pale ankò. Anthony te mande m pou m chante sou albòm nan. Se te konsa, Anthony? Je vais pas mentir. Men, alepòk, mwen te ansent e mwen te vrèman, vrèman, vrèman malad. E m di Anthony, m ap chante mizik la avè w. Kòm doktè te di ke mwen te gen 50 pousan chans e ke m te ka reyisi nan, paske yo te mande m pou m te retire timoun nan, m pa t vle. M te eksplike Anthony tout istwa sa yo. M di Anthony, mwen gen difikilte nan gwosès mwen, m ap chante mizik sa avè w, gen dwa se dènye mizik ke m chante. Epi li di m ke, Annie, ou, m pa sonje ki sa w te reponn non, lè m te eksplike w istwa sa, Anthony. Bon, wi, bon, menm wi. Epi aprè, lè m fin akouche, m di Anthony, bon, lè m te chante mizik la, m pa t byen chante la, se kounye an nou retounen nan studio ankò, paske kounye an m fin akouche, erezman n al nan studio. Li al nan studio avè m, se premye fwa m gon moun ki rantre nan studio avèk mwen. Gen anpil chantè ki toujou ap fè djòlè, yo di ke yo antre nan studio avè m, yo montre m jan pou m chante, se pa vre. Se premye fwa de ma vie, m te gon chantè ki antre nan studio avè m, li fè m fè 4 èdtan pou m ka di tu. Paske li di, men Annie, mais ça c'est pas français, Annie, tu ne parles pas français. Paske mizik la se an fransè l te ye, le tan pou l fè m fè vwa ke l te vle a, se yon moun ki vrèman pèsistan. Lè l vle w fè yon bagay, se li pou fè. Epi vrèman vre, li ede m, mwen chante mizik la, epi nou vin kreye yon amitye depi lè sa. Epi aprè, Kounye a nan damou ankò, li vin a melodi a jan m t ap di la, epi mwen menm mwen ekri, ann di 95 pousan m ekri tèks la, li vini avèk kèlke pati menm jan li menm 97 pousan li ekri melodi a, m vin avèk kèk ti melodi nan mizik la. Epi damou ankò fèt. So kounye an, mezanmi m ap pale toujou, Libere, Nostalji, Trayizon, tou lè 3 mizik sa yo se mwen menm avèk Mèt Fa ki ekri yo. Pou manman an, se mwen menm avèk on ti fi ki rele Medjine Lotin. Medjine Lotin, se nou 2 ki ekri mizik manman an, epi pati pa Loulou a, Loulou enpwovize l met sa l vle ladan l li menm. E apre sa pou anbasadè yo, s on mizik ke mwen menm avèk Mèt Fa ekri. Vwala. Dezyèm kesyon an, m pa konn si w satisfè non. Ok, bon, ok. Bon, Misty Jean, e, w a eskize m paske m annik pase sou jistis la. Misty Jean, mizik sa se mwen menm avèk Mèt Fa ki ekri l. Mwen envite Misty paske Misty se yon moun ki make lavi m. Se yon moun ke m te toujou renmen. De toute ma vie, depi m ap grandi, m te konn ap gade Misty k ap chante Jojo se ou mwen vle, epi m pran yon bale, m kanpe devan yon glas, m ap imajine ke m se Misty. Se pa di m di Misty granmoun non, Misty kòmanse mizik jèn. Se di ke mwen menm, m t ap swiv Misty depi m tou piti. So, kounye an, lè m rele l, mwen di Misty, mwen vle w chante sou mizik Jistis la avè m. Poukisa m te chwazi Misty Jean? Mizik Jistis la, si nou tande l byen n ap wè s on mizik, s on gason ki pran 2 fanm l ap jwe yo. L ap ban m on pawòl, l ap bay Misty on pawòl. L ap viv nan kay avèk Misty, li marye avèk Misty, epi mwen menm, l ap ban m pawòl paske m se mennaj li. Epi mwen deside m al pale a Misty. Anpil fwa, lè mesye yo mete nou dozado, nou pa janm konprann ke pwoblèm nan se pa ni mwen ni lòt sè a. Pwoblèm nan se gason an. Se sa mizik la di. Al tande mizik jistis la n ap konprann li. Tout medam k ap viv nan moman kote ke n ap jwe avèk, nou gon player nan men nou, se pa fanm nan k pwoblèm nan, se gason an k pwoblèm nan. Se sa k fè, lè n gen pwoblèm se pou n al joure mesye yo, se pa medam yo pou n joure. Mèsi bokou. Dezyèm kesyon, kòman w wè feedback la sou. Ok, pou dezyèm kesyon an, feedback sou rezo, fò nou di w ke, m pral di w yon bagay, m toujou di w ke m twouve ke kounye an, Mizik pa mache menm jan ankò. Paske si w pa gen peyi, ou pa gen kilti. Kounye ou fè yon albòm, epi albòm nan ke w fè a, ou pa genyen, ou pa genyen, ou pa genyen Pòtoprens pou al fè, pou al fè marketing pou albòm nan. Si se lontan m soti yon albòm, menm ke m ta oze, m pa ta ka kite RTVC dèyè pou m pa vin fè, kòman w di, pwomosyon pou albòm nan. Men kounye an, paske nou pa gen peyi, ou gen kounye an on entènèt, TikTok, Instagram, Facebook. Entènèt la se zen sèlman k ap mache ladan l. Se di ke kounye an pou on atis pase, se swa ou se on atis k ap fè zen sou nèt la, oubyen yo kreye on zen sou do w, y ap pale de ou, epi y al gade mizik ke w fè. Men kounye, men avan, Lè n te gen radyo, nou te gen tankou radyo Metropole, nou te gen RTVC, nou te gen chèn 8, nou te gen Télé Clair, Télé Max. Mwen lè m t ap grandi, lè on moun soti on mizik, ou ale w al fè pwomosyon nan radyo, ou konnen ke mizik ou ap mache. Men kounye an, avèk avantaj, wi, entènèt la vin bay avantaj kote ke plis moun nan mond lan ka konnen w, men kote ke peyi w, sekirite a nivo a zewo konsa, m pa satisfè di, m pa twouve, m pa satisfè ditou. M ap sensè, paske m twouve ke pwomosyon ke m te vle fè pou albòm nan, m poko ko ka fè l. E li difisil lè kounye w soti yon albòm, ou pa gen peyi pou vann albòm nan. Se di ke m panse ke m ap pasyan, m ap pasyan ak peyi a, m ap pasyan ak tèt mwen, m ap pasyan ak albòm nan. M swete ke on jou, N ap, Ayisyen a gen chans pou dekòtike chak grenn mizik ki sou albòm sa, epi pou nou kapab, pou m ka pi satisfè. Vwala. Wi, wi. Kamayik, Kamayik vil la, Kamayik vil la. Ok, twazyèm kesyon an se te, poukisa non vwayaj la? Jan m te di w la, nan Zile Band, tout sa ou wè nou fè, yo gon, yo gen yon rezon dèyè l. Nou pa jis chwazi non zile a konsa konsa, menm jan nou pa chwazi tit albòm Vwayaj la konsa konsa. Mwen pran tèt mwen kòm yon anbasadè ann Ayiti. M pran tèt mwen kòm pi gwo anbasadè ann Ayiti. M siyen dèyè l. E s on travay m bay tèt mwen. Ke m jwenn sponsò, ke m pa jwenn sponsò, m ap anbasadè ann Ayiti. Se menm jan lè m t ap ouvè Zile, lè n ta pral vin fè toune a, nou t ap kreye albòm nan, nou pa t konnen si Lakouwòn t ap deside pran men avè nou pou fè wout la avè nou. Se paske Lakouwòn wè travay ke e lanmou ki gen nan travay ke n ap fè a, li di, ou wè sa a, si nou deside pou nou vann peyi a, n ap ofri peyi a kola kouwòn, yo bwè kola kouwòn, sèl jan nou ka remèt peyi a sa yo ba nou an retou, se kanpe dèyè Zile a. Kounye a avèk albòm Vwayaj la, vwayaj sa, sa vwayaj vle di? Nou se yon pakèt pèleren. Ayisyen, pi fò nan nou ale nan Biden. N ap vwayaje. Nou pa konn kote n ap kanpe. Men yon sèl bagay ke mwen klè sou li, pa gen okenn pitit zile sa ki pati kite zile ak entansyon pou pa tounen. N ap vwayaje. Nou pa pati, men n ap tounen. Se menm jan pou albòm Zile a. Mizik yo, chak grenn mizik, n ap fè de vwayaj sou chak grenn mizik. N ap envite tout moun. Se sa fè nou rele l Zile son peyi a. La culture haïtienne, le goût d'Haïti, la couleur d'Haïti, se sa n ap vann. Nou vle vann peyi a dans toute sa splendeur, la beauté d'Haïti. Sa yo pap vann sou tele a. Sa yo pap vann nan sou TikTok la. Paske, bon m esplike nou yon bagay. Tout peyi gen kote ki sal. Tout peyi gen le banditisme. Men yo chwazi kisa pou yo vann. Jounen jodi a, m ap priye an gras chak moun ki gon telefòn nan men yo, chak moun ki gon kont TikTok nan men yo, chak moun ki gon Instagram nan men yo. An nou pran tèt nou kòm des ambassadeurs d'Haïti. Des ambassadeurs ki deside vann le peuple haïtien. Lè m di le peuple haïtien, pa le peuple sale d'Haïti. An nou vann bote Ayiti, bèl chante Ayiti, bèl manje Ayiti, bèl kaskad nou gen an Ayiti. Se sa k fè mwen rele albòm nan Vwayaj. N ap vwayaje, n ap vann lòt peyi yo sa yo pa vle vann de nou. Paske nou konnen yo gen kote ki sal tou, men yo pa vann kote ki sal la. Nou menm nou deside jodi a, nou pran le plaisir, nou pran sa kòm un devoir, le devoir de vendre le pays nan yon lòt dimansyon. On Ayiti ki pwòp, n ap vwayaje, n ap vann li, n ap kòmanse vann pèsepsyon an, until ke nou menm nou kòmanse clean nan zòn bò lakay nou, pou nou vini pwòp jan nou ta renmen zile a ye a.